Moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. E nan videyo sa, m vin aprann nou kòman ou kapab e fè yon demand viza pou Lachin. Demand viza, yon viza, m te kapab di w miltip, ki kapab pèmèt ou, ou menm e k ap viv Ayiti oubyen k ap viv nenpòt lòt kote sou planèt la, ke w kapab antre, ke w kapab al vizite Lachin, ke w kapab ale, m te kapab di w patisipe nan fwa konn fèt an Chin. Pou moun ki pa konnen, nou konnen, alò, Lachin se yon peyi ki twouve l ann Azi, nou, ki gen fwontyè avèk yon pakèt peyi ke avèk paspò ayisyen an, ke w p ap bezwen yon viza pou w al ladan l. Men yon fwa ke ou gen yon viza Lachin, ann pran egzanp tankou Kore di Sid, se youn nan peyi yon Ayisyen pa bezwen viza pou ale ladan l. Yon lòt peyi tankou Taywann la ankò, nou ka swiv avè m, se yon peyi ankò, Ayisyen pa bezwen viza pou l ale. Men ale la yo pa osi fasil, dèfwa ou konn tèlman rankontre difikilte. Enben, genyen de peryòd nan ane a, peryòd sa yo, se peryòd kote Lachin òganize de fwa, de fwa kote ou menm ki ta vle vin vizite, ou menm ki ta vle vin patisipe nan fwa sa, yo ba w yon posiblite kote ou p ap gen anpil fòmalite pou ranpli pou jwenn yon viza. Tankou gen de peyi ki konn fè yon pakèt egzijans, yo konn egzije w menm pou gen yon 10 000 dola minimòm e nan atestasyon, sou atestasyon bankè w pou yo kapab e pèmèt ou jwenn yon viza, e yo konn mande w yon pakèt lòt dokiman. Men, avèk pwosesis sa m ap montre w la, sèlman paspò w ap bezwen. Depi w gen paspò avèk yon bout foto sèlman, ou kapab e m te kapab di w kalifye pou gen yon viza Lachin. Ann ale, nou prale ansanm avèk mwen. Etan done ke pwosesis yo, yo yon ti jan long, lè m di w yo yon ti jan long lan, m p ap ban nou tout detay yo, men m ap ban nou, m te kapab di w tout sa ki yon ti jan pi difisil yo, m ap ban nou etap yo, epi nou menm, e se si ke depi nou gen yon ti konesans, m te kapab di w li menm bazik an anglè, n ap kapab, e n ap kapab fini ansanm avèk pwosesis yo. Alò la, pou ou kapab aplike pou yon viza chinwa, ou sipoze ale sou sit sa ki se www.cantonfair.org.cn/en-us. Sa se, m te kapab di w, se sit sa k ap pèmèt ou menm, e m te kapab di w, e pou al fè, kòman m te kapab di w, pou al fè demand viza. Paske se yon demand ki fèt an liy. Demand lan fèt an liy, yon fwa ke w fin ranpli tout fòmalite yo, y ap mande w, y ap voye de dokiman ba ou, y ap voye de dokiman ba ou, w ap telechaje yo. Enben, dokiman sa yo, ou pral remèt li nan anbasad de Chin ansanm avèk paspò w. Le pli souvan pou moun mwen fè l deja yo, yo konn ba yo, e yo konn rele yo vin pran paspò a avèk viza sou anviwon 5 jou oubyen 8 jou maksimòm. Sa vle di ant 5 a 8 jou, yo gentan rele w vin pran e paspò avèk viza. Frè yo pran, yo rekòmande pou viza, se 150 dola. E se si w ap bay kòb sa, se lè yo fin met viza pou ou. Sa vle di, jou ou pral pote dokiman yo avèk paspò ale a, ou pa gen yon kòb ou pral bay. W ap bay kòb la, se lè yo fin ba ou viza w epi w vini. E frè a, jan m di nou an, se 150 dola. Alò, avan n ale pi vit, e alò, avan n ale pi lwen, ou menm ki se premye fwa w tonbe sou videyo sa, e sou chanèl sa, chanèl sa nou fè l pou nou pataje konesans avèk eksperyans nou. Sitou ou menm ki vle achte Lachin, majorite kontni yo, se de sa yo pale. Silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl la e pa bliye pataje videyo nou yo ansanm avèk kèk lòt zanmi, kòlèg, yon fason pou nou kapab toujou ankouraje m pote lòt videyo ban nou. Yon fwa ke nou monte sou sit la, n ap fè videyo a yon ti jan pou l pa dire twò long. Yon fwa ke nou fin aksede sou sit lan, l ap parèt konsa, dashboard la ap parèt, alò l ap parèt konsa. Epi nou prale klike, nou prale anrejistre. Dabò, nou sipoze gen yon kont pou nou kapab. Lè nou fin bay li, kounye a kisa yo mande w la? Èske w ap anrejistre antanke yon vandè oubyen antanke yon ajan, antanke yon achtè? Sa ou chwazi, sa ou se premye sa pou w chwazi. Yon fwa ke w chwazi l, li pral ba ou yon lòt fenèt ankò ki prezante konsa. Sa kisa l ye? Lè ke w ap fè demand lan, e sitou moun ki vle al patisipe nan fwa yo, e gen yon badj ou sipoze genyen pou kap, se badj sa k ap ba w aksè pou w antre nan espas kote fwa ap fèt la. E ou sipoze fè demand lan an liy, e ou menm, men fòk ou mansyone èske se. an liy w ap swiv oubyen èske w ap vin patisipe pou yo kapab fè rezèvasyon an. Enben la, ou sipoze chwazi twazyèm nan ke w ap fè li an liy e w ap la an prezansyèl dabò, w ap la an prezansyèl. Yon fwa ke w fin chwazi sa, li pral ba ou yon lòt fenèt konsa. Fenèt sa, se la ke ou pral anrejistre a. Dabò, y ap mande w non w, y ap mande w non konpayi an, sa vle di ou ka chwazi yon non. Menm lè biznis ou pa gen patant, menm lè se yon, m te kapab di w, se yon antrepriz ki poko legal ou gen, ou ka toujou antre yon non. Ou ka toujou antre yon non. E dabò la, ou sipoze al chwazi peyi a. Ou chwazi peyi w ap viv la, ou wè la. Ann pran egzanp pou ou menm ki Ayiti, ou ka chwazi Ayiti, ou konprann, Republic of Haiti. Ya, ou anplis w ap bay email ou. Ale, tout sa nou wè, tout sa nou wè ki gen ti etwal sa yo bò kote l la, nou sipoze ranpli yo. Si nou pa ranpli yo, li p ap ban nou. La, yo mande w pou chwazi scope business ou. La, ou seleksyone l epi w ap ba ou. La, se kote ou pral antre modpas ou a. Yon fwa ke w fin gen kont lan, ou pral monte sou li. Lè w fin monte sou li, bon, mwen menm, m pa eseye fè l plizyè fwa paske pou yon rezon. Men, yon fwa ke w fin ba li, li pral ba ou yon fenèt kote l pral mande w pou telechaje lèt. Otomatikman, ou fin aplike pou lèt la, nou pral wè lèt la pral parèt sou fòma konsa pou nou. Nou pral wè l, jan n ap gade nan ekran, se konsa lèt la pral prezante, pral prezante. N ap telechaje dabò dokiman y ap voye pou nou yo. E dokiman yo, m kwè yo ka anviwon yon 11 ou 12 paj, plis lèt la. Lèt envitasyon an se yon lèt se gouvènman chinwa menm, m te kapab di w, ki siyen ladan l, sa vle di, se tankou m te kapab di w, se yon envitasyon ofisyèl ke w resevwa. E lè ke ou fin aplike sa yo, le pli souvan moun ke mwen menm mwen fè l pou yo, yo ba yo yon viza miltip, e yo ba yo yon viza miltip 1 an. Sa vle di, avèk yon viza 1 an, monchè, sitou si w se yon biznisman, ou kapab fè plizyè ti grenn vwayaj an Chin ansanm avèk li. E lòt avantaj ankò ki genyen, e pou yon moun ki ta vle patisipe la, alò, yon moun ki ta vle ankò ale Lachin, premyeman, ou sipoze genyen yon, si w gen yon viza dominiken, e itinerè ki genyen, se an Repiblik Dominikèn, Almay. Men lè w rive an Almay, pou vi ke se pa yon viza w genyen, se yon tranzit w ap fè an Almay, yo p ap otorize w sòti deyò. Sa vle di, w ap ka rete nan èpòt la pou w pran lòt vòl ki pou mennen w an Chin nan. Oubyen tou lòt estrateji ke w kapab itilize ki petèt kapab mye pou ou, lè sa w p ap bezwen, lè sa w p ap bezwen yon viza dominiken, e w ap kapab al fè yon, w ap kapab fè, al fè yon demann viza tranzit. Viza tranzit lan, se yon viza ki, alò, viza tranzit Schengen, fò m presize pou nou. Viza tranzit Schengen nan, yo pa pral mande w menm dokiman, menm kantite dokiman avèk yon moun ki pral fè demann yon viza regilye. Kòm ou menm se tranzit w ap fè, premyeman, se rezèvasyon, se itinerè yo pral tcheke pou ou, fè tout sa, epi pou yo kapab fasilite w, ba ou men leve a pou w kapab tranzite sou espas Schengen yo. Deja, ou menm ki gade videyo sa, si toutfwa ou gen kesyon, ou kapab toujou poze l anba videyo a. E si toutfwa ou menm tou, ou p ap ka aplike l pou kont ou, ou ta bezwen yon èd nan men nou, ou kapab kontakte mwen, ou kapab kontakte m dirèkteman, e m ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo a, ou kapab kontakte m, epi n ap kapab ba ou sipò pou nou ba ou a. E mwen menm, m ankouraje tout moun ki gen posiblite fè l, fè l, 150 dola, ou gen yon viza chinwa sou paspò, m panse se yon pakèt afè l ye, pa bliye Lachin se dezyèm pwisans ekonomik mond lan, e ankò sa kapab pèmèt lòt pòt ouvè pou ou. Deja tout moun, mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.